Alo! Byenvini nan yon videyo kote m ap dokimante kèk pati nan fason yon jounen m te pase. M te pran plezi nan fè videyo sa, e m swete w pran plezi nan gade li. M deside fè nouvo stil videyo sa yo pou m ka pataje plis pati de mwen menm epitou pou m ka divèsifye kontni ki sou chèn mwen an, yon fason pou m ka atire plis moun. M espere w ap renmen sa. Se te yon jou samdi kote m te resi pral filme Les Lundis de Louse. M t ap prepare m anvan videyograf lan vini e kòm li te fè frèt, se te fè twalèt ki te genyen, pa t gen benyen. M te lave cheve m 2 jou avan sa e li te yon ti jan sèk, donk m t ap eseye ba li tout idratasyon m kapab. M pa t fin twò satisfè de rezilta final la, men m pa t gen ase tan pou m te fè plis, donk m te pran l konsa. Pandan m t ap fè yon ti netwayaj, kiyès m wè k parèt sou mwen? Videyograf la, Wood. Poutan, nou te gen randevou a 8 è. E l te 7 è 20. Waw! Oke, Wood, oke! Nou te pase kèk minit ap prepare sèt la, met tout bagay an plas pou n ka kòmanse filme. Aprè sa, pou m te ka filme videyo yo, te gen plizyè etap ki te nesesè, tankou deplase chatlè pou m ka chita alèz, ranje rad la sou mwen, retire strès paske gen lontan m pa filme, ri plizyè fwa san okenn rezon serye, epi fè yon ti tchèk de nivo cuteness la avan chak videyo pou m wè kijan sa ye. Ok, la, m t ap eseye fè yon behind the scenes de youn nan Les Lundis de Louse yo. Alo, jan vil lè nou te nan videyo pou nou ke de Les Lundis de Louse pa tande. Tèt chaje. Epi aprè sa, Wood te deside pale. Welcome, guys. It is back. We have for like one month content, one day, seven videos. Yep. Espere ke nou pral pataje videyo, nou espere ke nou pral renmen videyo, m espere ke nou pral mete 1 milyon kòmantè anba chak videyo. Wow! That's interesting. Epi sa k pi enpòtan, m ta renmen pou m poukisa Louse gen 50 konbyen mil, men 40 konbyen mil followers sou Instagram. Pou channel YouTube li pa ka menm gen 2000 followers. Sa pa bon. Nou pa ankouraje moun. E sa k fè lè nou bay vag la, nou pa ka pase avè l. Bon, li pataje kontni avè nou. Men se pa pou nou dirèkteman l ap fè kontni yo. Li fè kontni yo paske l renmen l, li apresye sa, e l twouve ke se sa l renmen vrèman l ap fè. Bon, so, si n pa abòne a YouTube channel li a, ba ki gade nou, an lage pa lajan li a. Bye bye. Anviwon inèdtan aprè Wood te fin ale, m te deside pwofite de bèl tanperati an epi fè kèk rad pran yon ti solèy paske kote m rete an gen anpil imidite e sa ka gate rad yo. Yon bagay ki enteresan nan moman an, se ke si m ap konpare ane pase ak ane sa, waw, m gen omwen 6 fwa mwens rad kounya. M tèlman pa ka sòti nan moman an, m tou evite achte yon pakèt rad. Petèt ke nou plis abitye avèk Kokiyòl, men m gen yon dezyèm chat ki rele Lato. Lato s on fenomèn. Nan aprèmidi, m te deside fè manje paske m te anvi manje espageti djondjon. M te fè yon ti asezonnen ekrevis la epi m te kite l tranpe anvan m fri l paske m wè li pi gou lè m fè sa. M byen renmen fè spageti paske li pa difisil pou prepare epi m ka eksplore nivo kreyativite m. Spageti gou tout jan. M te itilize yon ti rès magi djondjon m te genyen, men m te sispèk li te ka pa ase wi. Oh, c'est l'heure de goûter! Magi djondjon an pa t ase finalman, e sa te fè spageti an pa t osi nwa ke sa m te vle an. Men manje an te tèlman bon! Pandan ke m te panse jounen an pa ta ka pi bèl, lapli vin ap tonbe zòn 4 è. M te pase rès aprèmidi an ap gade Shrek e dòmi te menm pran m. Lapli ak gade tele, waw, se yon melanj ki tèlman bèl. La, ou rive nan fen videyo an e m ap di w mèsi paske ou gade l jiskaske li fini. M te kontan pataje jounen sa avèk ou e m ta byen renmen kontinye fè stil videyo sa yo. Kidonk fè m konnen si w renmen ti vlog sa, di m sa si w ta renmen wè plis videyo konsa. Bye!